Pafwa ou sou Facebook oubyen sou YouTube, ou ta wè yon videyo ke ou ta renmen download, ou pa konn kòman pou download li, ebyen jodi a nou pote pou ou yon videyo kote kap pèmèt ou download yon videyo. Bonjou bonswa tout moun, mwen espere nou trè byen, mwen espere ke nou anfòm. Mwen kontan jodi a pou mwen twouve nou ankò pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab download videyo sou YouTube oubyen sou Facebook avè a lèd de yon aplikasyon. Deja si w renmen ide a pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa pou pa rate pwochèn videyo. N ap kòmanse touswit. Pafwa ou menm ki sou YouTube ou sou Facebook, ou konn pantan sou yon videyo epi ou pa gentan gen chans pou pran videyo sa. Ebyen jodi a m pote pou ou kòman ou kapab fè sa, kòman ou kapab pran yon videyo ki sou Facebook oubyen sou YouTube. M ap kòmanse avè sa Facebook la avan, tankou Facebook. M ap mete link aplikasyon an pou nou nan deskripsyon videyo a. M ap mete link lan pou nou nan deskripsyon videyo a, n ap pran li, n al telechaje l. N ap kòmanse avèk demonstrasyon sou Facebook la, tankou pa egzanp nou al sou Facebook. Ok, nou monte sou Facebook. Ok, n ap tann, ok. La, nou al nan videyo, nou peze videyo. Epi, videyo sa m wè la, m ta deside mwen menm pou m gen sou telefòn mwen. Sa m ap jis fè, m ap jis pataje videyo a. Ok, nou wè m pataje mentnan. Ok, lè m fin fè sa kounye a m ap soti. Soti m soti kounye a m ap antre nan aplikasyon an ki se videyo 2. Nan aplikasyon an, videyo 2. Klike sou li. Ok, n ap soti. Ok, n ap wè la, nou wè li gen ti sin Facebook la. Li gen TikTok, li gen YouTube, li gen tout bagay. N ap klike sou Facebook la. E ou menm, si se premye fwa w ap fè l, li ka mande w pou konekte kont Facebook ou a ansanm avè l, epi w ap jis fè sa pou ka moute. W ap wè la, men videyo ke m sot pataje a. Men videyo m sot wè a, m sot pataje a, m vle telechaje l la. Sa m ap fè, m prale nan 3 ti ba nou wè la, 3 ti ba, m ap klike sou li. Ok. Lè m fin klike sou 3 ti ba, m ap tann li mache. Ok. Nou prale nan pwofil nou anlè la, kote non kont Facebook nou an ekri a, n ap klike sou li. Epi, l ap voye nou dirèkteman la. Ok, talè, ok. La, men videyo m sot te pataje a. W ap wè la, l di w download. W ap jis peze download la. Zak mwen peze download la, w ap wè l ap ba ou l konsa. Epi w ap wè, sa k anlè la, se vèsyon audio. Si w dechaje l anlè la, se sèlman audio w ap tande, ou p ap gade imaj. E la, se la l ba w imaj la. Si toutfwa w ap telechaje l, ou ka telechaje l kote w vle. Kankou mwen menm, m pa bezwen fim nan, m p ap telechaje l, m pa pran l. Kankou ou menm, ou ka klike sou sa yo, nenpòt sa w vle a, sa va depan ki kantite megabay ou genyen pou download li. Ebyen, nou pral pati kounye a pou YouTube la. YouTube la li menm nan, se prèske menm pwosesis la, kankou ou ta sou YouTube, ou wè yon videyo pa egzanp. Ou wè yon videyo pa egzanp, ou bezwen telechaje l. M pa montre w Facebook la, yon ti jan pi fasil toujou li menm. YouTube la, yon ti jan pi fasil, eskize m. Ok. Ay, YouTube ka bay pwoblèm pa l. Ok, la, tankou la, m ap gad videyo sa. Tankou videyo sa anlè a la, m ta byen renmen gen sou telefòn mwen, sa m fè m klike sou videyo a. Ok, talè. Bon, kòm m wè kounye a se yon nouvo YouTube, sa n ap fè? N ap wè 3 ti pwen sa nou wè la, n ap klike sou 3 ti pwen an. Ok, lè fin klike sou 3 ti pwen an. Ok, eskize m, n ap klike sou 3 ti pwen an. Lè n fin klike sou 3 ti pwen an, n ap fè pataje. Lè n fè pataje kounye a, n ap wè telechaje la nan videyo 2 a la, w ap jis telechaje. Wè la, l ap telechaje nòmalman jan, menm jan avèk Facebook la. La, ok, si se mizik la m bezwen sèlman, m ap jis klike la. Si se mizik la sèlman m bezwen. Men si m bezwen gad videyo a tou, m ap jis klike nan pati sa yo pou m pran videyo a. Gon lòt metòd ankò w ka fè, w ap jis klike menm kote a, ou pral nan pataje toujou. Depi w fè kopye link, epi l ap tou ba w kote pou w telechaje l la. W ap wè la l di w, la l di w telechaje. Ou peze l, epi menm kote ankò l ap ba w menm pwosesis yo pou telechaje. de mèm tou pou TikTok, jan m te montre nou aplikasyon an, li valab pou TikTok. Wi, li valab pou TikTok tou. Nou pral gade, nou pral gade trè byen pou nou wè. Nou pral gade trè byen, nou wè li gen TikTok, li gen tout aplikasyon ke ou ta bezwen download videyo. Li gen Instagram, tout se menm pwosesis la w ap bezwen pou download videyo yo. Ebyen, se videyo sa mwen te pote pou nou, mwen espere ke nou renmen travay m ap fè a. E pa ezite abòne a chanèl la e pataje videyo yo pou mete plis moun enfòme. N ap kwaze ankò nan lòt videyo, babay, a la pwochèn.